Alò. Yo, ou konnen m poko janm, janm, janm jwenn sa w te vin chache a? Wi monchè, sa m te di w m te bezwen an. A monchè, men lavil la, men lavil la di, m fè won lavil la wi menn. M poko janm ka jwenn yo non. A monchè, pa fè sa monchè, bon m te di w yon bagay monchè. Yo, an pasan, mwen gen de nèg k ap vini la. M ap rele w talè. Pita monchè, pita. Pita wi, wi. Mesye, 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 mesye. Mwen nou se yon byen sèlman. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande nou. Enfòmasyon nou se konnen nou ye. Pa fè sa monchè, yon enfòmasyon m ap mande nou. Nan men n ap koute w. Pa gen pwoblèm. Mesye, m gen yon machin ki t ap byen fonksyone. Byen fonksyone. Jan mòlò ka posede machin? Pa fè sa monchè, m ap pale avè w. Yon vye bekàn ou pa gen. Tout sa w bezwen. Yon machin te t ap byen fonksyone. Li arive konsa klaksòn yo vin pa ka fonksyone ankò menm. Kounye a la, mwen, jan nou ye a, timoun zòn nan nou ye. Wè. M ta anvi konnen èske nou ka fè m jwenn yon kote pou m achte de klaksòn sa yo. Nan nou la? Oh! Gade misye, mesye. Se sou klaksòn ou tonbe la. Mesye pa, oh. M ap pale de mesye nou ka fè mesye. Oh, tapaj. Oh. Klaksòn nan se anndan li chita wi nèg. Chita. Wi. Mesye, bay m ap pale avè nou, klaksòn m bezwen mesye. Se nou klaksòn nan menm. Se nou klaksòn nan. Kon a pou m pran nou mete, ok, kiyès la pou m pran ki mete nou de anndan machin nan pou klaksòn nan mesye? Alèz, n ap ka, n ap ka, n ap ka. Ok, si m bezwen fè ponp nan machin nan, kòman m ap fè fè l? Si w bezwen fè ponp, w ap fè zòrèy mwen konsa l ap fè ponp. E ou menm kounye a, e si m bezwen fè kik kounye a, kòman m ap fè kik? Si m bezwen fè kik, w ap fè konsa. Kik! Ok, pa gen pwoblèm. Men mesye, m ka eseye klaksòn yo wi? Wi. En, pa gen pwoblèm. Ponp! Bon koze mesye, pa gen pwoblèm. Kik!